Ki a se jou. Mwen vin salye tout pèp k ap sipòte m sou rezo a. Kote nou deja konnen mezanmi, fòk nou pataje tout youtubè yo, tout fanmi nou yo. Nou deja konnen se yon gwo fèt li ye. Lè yon moun ap sipòte w sou rezo a mezanmi, fò w ka konnen kijan pèp la ye mezanmi. Nou deja konnen san yon fanatik, nou pa janm ka avanse sou rezo a mezanmi. E yon pèp ki toujou ap sipòte Manuel Séjour pa janm dekouraje mezanmi. Nou gen yon feyton ki pral kòmanse nan mwa janvye a la mezanmi. Nou deja konnen, toujou edem pataje videyo yo. M konnen gen anpil moun ki toujou ap dekouraje lòt. Lè moun nan ap travay sou rezo a, li toujou jwenn moun nan pap janm fè yon bagay serye. E pa sa pou nou met nan tèt nou mezanmi. Se travay li ye, nou pa janm konnen a kiyès videyo nou ka rive pase sou rezo a mezanmi. Nou deja konnen tout fanmi m yo mezanmi, ede m pataje mezanmi pou nou ka rive kote nou dwe rive a. Tout fanatik Manuel Séjour yo, san yon fanatik mezanmi nou pap janm ka avanse.